Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Videyo mwen pote pou ou jodi a, se yon videyo ki vrèman enpòtan, ki se kòman ou kapab wè si yon moun pran liy telefòn ou e kòman pou ta wè ki nimewo e kòman pou dezaktive l. Ok, si ou deja renmen ide a, pa bliye kouri al abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Ede m pataje videyo mwen yo, kite yon like avèk yon kòmantè pou kapab felisite travay ke m ap fè a. Mwen pran poz, m ap tounen apre poz lan. Ok, ok, jan m sot di l talè a, mwen te pran yon poz, kounye a m tounen apre poz lan. Ok, m ap fè yon brèf rezime pou moun ki pa konnen kisa yo rele pran liy telefòn nan. Pran liy telefòn nan, se lè yon moun ale nan telefòn ou epi li antre yon kòd, epi li pran liy telefòn ou an, l ap resevwa tout apèl avèk tout SMS ou yo. Ok? Si ou se yon viktim de sa, gade videyo sa jiska lafen pandan m ap montre w kòman pou dezaktive l. Ok? Pou fè sa, ou prale nan pati telefòn nan. Ok, la, w ap antre yon premye kòd pou wè èske yo pran liy telefòn ou an. W ap konpoze etwal dyèz 21 dyèz, epi ou voye l ale. Ok, si n ap gade la, nou wè transfert d'appel sans condition, voix non transféré, données non transférées, SMS non transféré. Ok, se ke pa gen moun ki pran liy telefòn mwen. Dezyèm kòd lan pou wè ki nimewo ki pran liy telefòn ou an, ki se etwal dyèz 62 dyèz, ou voye l ale. Ok, la nou wè yo bay yon egzanp, yo di transfert d'appel, si, epi yo mete voix, epi yo bay yon nimewo, tankou yon egzanp, yo mete 37 00 00 00. Ok, sa se la w ap wè ki nimewo ki pran liy telefòn ou an. Ok, pou dezaktive l, pou moun nan pa janm ka resevwa apèl ou avèk SMS ou yo, w ap konpoze dyèz, dyèz, 0 0 2, dyèz. Ok, la, yo di transfert d'appel, tout effacement réussi. Ok, vwala, yo di tout transfert d'appel yo efase. Kounye a, y ap voye yon mesaj ba ou sou telefòn ou an, y ap di ou transfert d'appel la dezaktive. Ok, si ou renmen bèl ti videyo sa, pa bliye pataje l avèk zanmi ou pou yo kapab dezaktive transfert d'appel yo si toutfwa yo ta viktim de sa. Ok, m ap kanpe la avèk videyo a. À la prochaine.